Nenpòt nèg k ap fè bri, m gen lo chèk li. E gras a ministè finans, m gen lo chèk li. Gras a ministè finans. Mèd pou ou. Ou pa panse ou ka fè kaka sa w ap fè a la? Gyèt manman w, chawony. Ti Youri. Ebyen oke. Chawony. Ou pa panse sa w fè. Ou pa pran baton pou gyèt manman w. Ebyen djòl ou la. Ti vòlè. Ou frekan anpil. Fè sa w fè a. Responsab. Oh, konsa. Fè sa w fè a. Fò nou wè vagabond sa yo kote pou yo fè konferans tou wi. Kite l pale. Oh. Men sa m ap di w la, opozisyon k voye yo. Opozisyon k voye yo nan kisa? Ki opozisyon k voye yo a? Kote w te ye? Kiyès ki ba w fè paspò ti Youri? E pa vòlè w ye? Mwen m. Epa ou wè depi w ap pale la m ap kanpe devan w. Lapolis pou w rele pou mwen. Pwopozisyon w fè a se poukisa? Se yon vòlè k vin pale la. Jodi a si ti Youri ka nan nivo la, se gras a Youri Chevry. Jodi a ou bliye, m t ap fè yon fèt nan meri a, ou t ap mache site non pou di yo te ban m 5 milyon de goud. Ti vòlè. Pa vin fè okenn kaka la. Si w ransè m ap goumen avè w. Mesye ede m non silvouplè. Ede w nan kisa? Madam sa l ap fè a ou pa ka fè l. E manda m ap tann wi pou voye. Alò ti ou ka esplike nou sa k ap pase la? Ou twò alèz! Ou fout twò alèz! Alò ti Youri, èske ou ka ba nou sa k ap pase a la? Bon, sa k ap pase a, fò m di pou laprès. Ou pa ka di sa k ap pase! Se pwograme yo pwograme. Non pa pwograme, pa gen moun ki ka pwograme Michel Oba ti Youri. Wè m, wè sa Michel Oba fè m pa pral nan kont. Son moun. Kyèt manman w. Non bizi son moun. Oh, m pa pale, non bizi son moun. M pa pale, nou wè wi. Li twò fasil. Li twò fasil. Li twò fasil. M pa pale, non bizi son moun. Wè sa k ap fèt la, non bizi son moun nan ba deli. Nou wè laprès, m pa pale. Nou wè wi sa, nou wè men sa Michel Oba ansyen kandida pitit Desalin. Se kòman w entèprete sa? Bon, m entèprete sa se yon entimidasyon politik k ap fèt. Se yon entimidasyon politik k ap fèt. Se yon entimidasyon politik senatè Moïse Jean Charles voye fè. Nou wè devan laprès, n ap ba delè. Mwen m pa pral pale. E jodi a, m te deside pou m ba yon konferans nan yon meri ki pa gen pou rapò a ni opozisyon. E piske m ap bay konferans lan, alò m t ap bay konferans lan, piske prezidan te di ti rès la se pou pèp, alò ti rès la m di prezidan fò l vire je gade moun Balenbe. E jodi a m te di fò prezidan an vire gade moun komin Balenbe k ap konfwonte yon pwoblèm. E dezyèmman, pou vire gade pwoblèm k ap fèt swadizan yo di Ti Youri nan kont avèk enjenyè Jean Paul Bernadin nan Sonapi. E jodi a nou wè yon manm enfliyan de lopozisyon, donk pitit Desalin, e nou wè laprès, jodi a nou wè se diktati, e jodi a lavi menase avèk opozisyon politik, nou wè Michel Oba. Ban m pale nou de Michel Oba. Michel Oba se ansyen kandida pou majistra meri Dèlma, nan pitit Desalin. Se zanmi Moïse Jean Charles. Nou wè sa k ap pase nan yon enstitisyon tèlkwa yon ba yon moun laprès, nou wè jodi a. E jodi a, lè m di peyi a, m gen gwo menas, nou wè li vini, m pa janm pale, nou wè a tout direktè kote a ap pale, yo voye opozisyon André Michel, Youri Latortue, Nenel Cassy voye yo, nou wè. E pa nenpòt moun ki vin fè l non, petèt yon militan politik te ka vin fè l, men se yon manm sektè demokratik ki vin fè l. Petèt yon militan politik te ka vin fè l, men se yon manm enfliyan nan sektè demokratik ki vin fè l, Michel Oba. Nou wè, yon manm ki enfliyan nan sektè demokratik ki vin fè l. E jodi a, peyi a, pèp la pran egzanp. Se pa nenpòt moun. E w ap wè, li chire menm bagay meri a, fò vire gade laprès. Menm nòt meri a, fò l vire gade li chire meri ba. Balen demen li. Li chire, li pran kab enstitisyon moun yo, li voye jete. Nou wè, jodi a menm Leta pa, menm moun opozisyon k ap di pou respekte Leta pou pèp la respekte li. Li chire l, m pa fè ankenn bagay pou yo pa di m ap atake opozisyon politik. E jodi a se lopozisyon k ap atake m ki gen nan tèt li André Michel, Youri Latortue, 2 manm Sektè Demokratik. Egzanp Michel Oba, nou wè l. Jodi a ki rantre men mèt biznis lan la, ki rantre nan biznis on moun. Swadizan menhir laprès. Kòman w ka esplike sa? Kòman w ka esplike sa? Bon, e si m t ap pale de opozisyon, m ap pale de meri Balenbe k ap konfwonte yon pwoblèm. M ap pale de tèl deklarasyon yo fè sou rezo sosyo, swadizan m ta nan kont a enjenyè Jean Paul Bernadel. Nou vin wè se traktasyon politik Youri Latortue k ap fè kont direktè Sonapi an. Se Michel Oba, nou wè l vin fè sa la. E m te pale de sa, e jodi a laprès wè prèv la pran. Sa k ap fèt la? Ou t ap pale de 10 senatè kòmkwa ki ta toujou gen chèk yo k ap sòti o nivo di palman an. Eseye ban nou detay yo. Bon, 10 senatè m ap di, nan 10 senatè manda yo fini, se sèl senatè Nenel Cassy ke m pa gen dosye pou li. E jodi a, laprès wè sa k pase a, le 7. Nenpòt nèg k ap fè bri, m gen lo chèk li. E gras a ministè finans, m gen lo chèk li. Gras a ministè finans, m gen lo chèk li. Mèd pou ou. Ou pa panse ou ka fè kaka sa wap fè a la? Gyèt manman w, chawony. Ti Youri. Ebyen ok. Chawony. Oh. Pa bon se sa fò e. Ou pa Oh, pran sa manzè. Gyèt manman w. Oh. Fèmen djòl ou la. Ti vòlè. Oh. M frekan anpil. Fè sa w fè a. Responsab. Oh, konsa. Fè sa w fè a. Fò n mare avè moun sa yo kote pou yo fè konferans nou wi. Kite l pale. Oh. Sa m ap di w la, opozisyon k voye yo. Opozisyon k voye yo nan kisa? Ki opozisyon k voye yo a? Kote w te ye? Kiyès ki ba w fè paspò ti Youri? E pa vòlè w ye? Mwen. Epa ou wè depi w ap pale la m ap kanpe devan w. Lapolis pou rele pou mwen. Opozisyon fè a se pou kisa? Se on vòlè k vin pale la. Jodi a si ti Youri ta nan nivo la, se gras a Youri Chevry. Jodi a ou bliye, m t ap fè on fèt nan meri a, ou t ap mache site non pou di yo te ban m 5 milyon de goud, ti vòlè. Pa vin fè okenn kaka la. Si w ranse m ap goumen avè w. Edo nan kisa? E manda m ap tann wi pou voye. Ou twò alèz. Ou fout twò alèz. Bon, sa k ap pase a, fò m di pou laprès. Ou pa ka di sa k ap pase. Se pwograme yo pwograme. Non pa pwograme, pa gen moun ki ka pwograme Michel Oba di ou. Wè sa Michel Oba fè m pa pral nan kont. Son moun. Kat manman. Son moun. Kontre twò. M pa pale, non biznis son moun. M pa pale, nou la wi. Li twò fasil. Li twò fasil. Li twò fasil. M pa pale, non biznis son moun. Wè sa k ap fèt la, non biznis son moun nan ba dele. Nou wè laprès, m pa pale. Li twò fasil. Nou wè wi sa, nou wè men sa Michel Oba ansyen kandida pitit Desalin. Se kòman w entèprete sa? Bon, m entèprete sa se yon entimidasyon politik k ap fèt. Si w ap site non pitit Desalin. Se yon entimidasyon politik k ap fèt. Se yon entimidasyon politik ke senatè Moïse Jean Charles voye fè. Nou wè devan laprès, n ap ba delè. Mwen m pa pral pale. E jodi a, m te deside pou m ba yon konferans nan yon meri ki pa gen pou rapò a ni opozisyon. Se plis m t ap bay konferans lan. Alò m t ap bay konferans lan, piske prezidan te di ti rès la se pou pèp. Alò ti rès la m di prezidan fò l vire je gade moun Balenbe. E jodi a m te di fò prezidan vire gade moun komin Balenbe k ap konfwonte yon pwoblèm. E dezyèmman, pou vire gade pwoblèm k ap fèt swadizan yo di Ti Youri nan kont avèk enjenyè Jean. Eden nan Sonapi, e jodi a nou wè yon manm enfliyan nan lopozisyon, donk pitit Desalin, e nou wè laprès, jodi a nou wè se diktati, e jodi a lavi menase avèk opozisyon politik, nou wè Michel Oba. Ban m pale nou de Michel Oba. Michel Oba se ansyen kandida pou majistra meri Dèlma, nan pitit Desalin. Se zanmi Moïse Jean Charles. Nou wè sa k ap pase nan yon enstitisyon tèlkwa on ba on moun laprès, nou wè jodi a. E jodi a, lè m di peyi a, li gen gwo menas, nou wè. Li vini, m pa ankenn pale, nou wè a tout direktè kote a ap pale, yo voye opozisyon André Michel, Youri Latortue, Nenel Cassy voye yo. Nou wè. E pa nenpòt moun ki vin fè l non. Petèt yon militan politik te ka vin fè l. Men se yon manm sektè demokratik ki vin fè l. Petèt yon militan politik te ka vin fè l. Men se yon manm enfliyan nan sektè demokratik ki vin fè l. Michel Oba. Nou wè. Yon manm ki enfliyan nan sektè demokratik ki vin fè l. E jodi a peyi a, pèp la pran egzanp. Se pa nenpòt moun. E w ap wè, li chire menm bagay meri a. Fò w vire gade laprès. Menm nòt meri a, fò l vire gade li chire. Meri Balende, men li. Li chire, li pran tab enstitisyon moun yo, li voye jete. Nou wè, jodi a menm Leta pa, menm moun opozisyon k ap di pou respekte Leta pou pèp la respekte li. Li chire l, m pa fè ankenn bagay pou yo pa di m ap atake opozisyon politik. E jodi a se lopozisyon k ap atake m ki gen nan tèt li André Michel, Youri Latortue, 2 manm sektè demokratik. Egzanp Michel Oba, nou wè l. Jodi a ki rantre men nan biznis lan la, ki rantre nan biznis on moun. Swadizan men ni laprès. Kòman w ka esplike sa? Kòman w ka esplike sa? Bon, 1, e si m t ap pale de opozisyon, m ap pale de meri Balenbe k ap konfwonte yon pwoblèm. M ap pale de tèl deklarasyon yo fè sou rezo sosyo, swadizan m ta nan kont a enjenyè Jean Paul Bernadel. Nou vin wè se traktasyon politik Youri Latortue k ap fè kont direktè Sonapi an. Se Michel Oba nou wè l vin fè sa la. E m te pale de sa e jodi a laprès wè prèv la gran. Sa k ap fèt la. Ou t ap pale de 10 senatè kòmkwa ki ta toujou gen chèk yo k ap sòti o nivo di palman an. Eseye ban nou detay yo. Bon, 10 senatè m ap redi, nan 10 senatè manda yo fini, se sèl senatè Nenel Cassy.